Kòman nou ye, kòman nou ye? M salye nou. So, m ap envite nou, bon, jodi dimanch, m sot legliz. M chèche yon fason ke m vin relax mwen la nan ti lanmè la. So, pandan m nan lanmè a, m pral wè si m a pran yon ti manje, so m ap montre nou sa m ap manje a. Se pa yon manje ki fin bon pou moun non, paske li gen fat ladan l, paske se yon sòt de bgy li gen fat ladan l, men m ap share avè nou. Paske m pa renmen montre videyo bagay ki pa enpòtan, so. N ap fè yon ti pase quickly, jodi dimanch, m salye nou. Kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi John pase. Men sa m ap manje. Nou wè l. Nou wè l se yon burger. Nou kapab wè l. Nou kapab wè l se yon burger ke li ye. So like, sa se manje patnè m nan, m montre nou l men m pa prete sou li. So, an nou pale, an nou manje, ban m pale avè nou. So, kòman nou ye? Tout zanmi m yo, kòman nou ye, kòman ke nou ye? M salye nou. Si nou wè m gon ti shadow dèyè m nan, e paske se solèy la. Paske Wè man nan. Waw. Ban m fè yon ti montre nou view kote m ye a. Men kote m ap manje a. Nou ka wè se nan yon restoran ke m ye la menm. Yeah, yes. M pa sipoze vrèman vire kamera sou lòt moun, men m ap fè yon ti montre nou yon ti zoom vit, lè fini m tounen. Men kote m ap manje a. Yeah. Ok. Yep. Ann manje kounya. M pa gen twòp tan devan. Kòman bagay yo ye, kòman bagay yo ye? Kòman nou pase wikenn nou? M swete ke nou trè byen. Ah, mezanmi, gon solèy ki ap kale m la. Solèy la fè m parèt nwa paske gon solèy ki ap bat mwen dèyè do m la. So. M deja anvi salye nou kanmenm. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman bagay yo ye, so. M espere ke tout moun trè byen. M espere ke jodi dimanch lan la nou ka brase bouch nou kanmenm, nou ka jwenn yon ti kleren nou pou nou bwè, pou nou enjoy. Ke sante nou ok. Ke tout bagay ok. So. I gotta pick this up. Okay, so then what happened? Yeah. Slide it, so I gotta pick it up. Defwa lè nou manje, pa manje twòp, twòp vye mit, bagay k ap fè nou gen fat nan nou menm. Pa manje pou plen vant non, manje pou sante. Manje sa k ap bon pou nou, manje ki ka ba nou sante, manje k ap bon pou nou. Paske gen de manje depi w manje se maladi, se fat l ap met sou ou. Se pwoblèm. Manje ti manje ki ok, ki fine. Tout ti jèn mwen m salye nou. Ke nou respekte dinite nou, nou respekte karaktè nou. Defwa tout moun ou wè k ap fè yon bagay, petèt ou ka wè l la jodi a, wè l ap fè sa, men gon lè li te nan yon move moman tou. Se sa fè m toujou di nou, mwen swete Moun k ap pale de moun ki lidè yo, k ap pale, k ap montre nou de seri de bagay, fò ke l pale tou kote kote l te sòti. Lè sa pa t bon, kòman moman yo te konn ye. Paske, pa vrèman gen moun ou wè k ap viv, k ap bagay ki pa gen yon move pase. Move pase, m fè yon lòt videyo gen lè m ap fè m esplike nou kèlke ladan yo. Ki efò manman m fè? Kòman moun ki pa filozòf, ki pa gen papye reto, ki pa gen papye filo, ki efò manman m fè? Ou konn ki gwo pwoblèm Ayiti nan moman la, aprè de bagay ensekirite yo, li vin gon bagay ki rele w tankou ke insecure, tankou, mwen sa ke m te ka di sa kon nou pa vrèman gen konfyans de jan ke n ap viv. M gen enpresyon nou genlè met nan tèt nou, si ke nou fè reto, nou fè filo, nou se filozòf, gen de djòb nou pa ka fè. Se yon konplèks ke yo met nan nou ki pa bon. Sa se, reto filo se tankou se yon klas ou fè, men fò w al nan inivèsite pou w al aprann yon bagay, pou w al chèche yon bagay pou w aprann. Sa vle di lè m te Ayiti, m te panse si m vin fè reto, m vin fè filo, m pa ka bòs mason, m pa ka pentire, m pa ka petèt fè yon mekanik, m pa ka fè yon plonbri, paske ke m se yon filozòf. Nou tout ki gen ide pati nan lavi nou, premye bagay pou nou fè, retire konsepsyon sa nan tèt nou. Se yon move konsepsyon ke li ye, paske kòman ke li ye, se sa l ap fè nou pa avanse, nou p ap janm al kote ke nou prale, ke nou vle rive a. Paske Etazini mete entèlektyèl ou a sou kote. Moun nan pral fè mason la, si l ap mennen w, l ka ba w 100 dola ale. W ap manje. Li pral fè plonbri a, lè w ka al ede l, ou va fè 100 dola. Li pral pentire la, ou ka ale ede l, w ap fè 100 dola. Men gen de se de bagay, eksperyans ke m fè nan pati. Lè m t ap viv Ayiti, m te konn fè vakabon nan fim, nan fanm mwen tout kote. Men lè m vin pati, lè m kòmanse ap konprann reyalite lavi, m kòmanse ap pran mizè, m pa gen manman k ap ban mwen tout tan, m pa gen papa. M vin gèt mesye, fò ke m chèche reyalite lavi a. Bon, give me one second. Fò ke m chèche reyalite lavi a pou ke m konnen, konprann kòman ke bagay yo ye. Men e lè a mwen vin byen konprann. Tout sa k te pwoblèm nan, se te kesyon de lekòl. Depi w fè reto, ou fè filo, ou panse ke gen bagay ou pa ka fè. M tou di nou sa, Etazini, bagay sa yo pa anyen. Nan lòt peyi yo tou dwa Sendomeng, bagay sa yo pa anyen. Sa k enpòtan, se leve maten yon moun ka di w pou w al ede l nan yon jounen mason, ke w ale. Li pa pentire yon kay la, ou ka ede l kenbe echèl la, ou ka ede l pentire sou konbyen se ou bay. Tout sa ke w konnen nan lavi w aprann, l ap itil ou demen. Lè m t ap viv Ayiti, m pa t konn pentire. M pa t ko konn fè plonbri, m pa t ko konn fè bagay èkondisyone, m te kòmanse aprann gen bagay m pa t konnen. Men lè m vin konprann lavi, lè m vin aprann m ka fè yon seri de bagay, se lè m pati. Lè m kòmanse nan mizè, m kòmanse konprann reyalite lavi a, m vin wè kèk mesye. Sinon, m t ap mal viv. Paske m te gen konplèks lakay mwen, gen bagay m te gen lakay mwen, m panse ki te yon afè. Se pa t janm sa vre li te ye. Men lè m vin pran konsyans de mwen menm, m vin antre nan reyalite peyi a, kòman peyi a ye. Epi, m vin reyisi, Bondye vin ouvè pòt pou mwen. Konprann? Bondye vin ouvè pòt pou mwen, m kòmanse konprann lavi, m kòmanse konprann kòman pou m viv. Paske, afè lekòl te fè m panse gen bagay travay m pa ka fè. Men lè m mete bagay sa yo de kote, m gade m wè jan m reyisi yon pakèt bon bagay nan lavi m, a fanmi m. M di Bondye mèsi li retire konplèks lakay mwen. Wè aktyèlman la si m tounen Ayiti kounya la, m ka fè kenpòt depo chabon. M ap chita devan depo a, pantalon sal mwen l ap sou mwen, m ap vann chabon, m ap vann pa mamit, m ap vann pa sak. Sa k enpòtan se lajan an. Il sifi ke moun achte nan men m, ke m ka touche, ke m ka reachte ankò, se kòb k ap fèt. Konsyans mwen jodi a la, sa m vle fè nou konprann, retire reyalite ki nan nou menm ki fè nou vrèman konplekse a. Konplekse, se yon pi vye bagay ou gen nan lavi w. Aprè w fin tande ti videyo sa, ou menm sa ke ou dwe fè, met nan may ou, w ap retire konplèks lakay ou. Wè si w fin retire l, w ap wè jan w ap reyisi lavi w. W ap reyisi yon pakèt bagay nan lavi w, w ap wè k ap vin devan w, w ap ka fè yo. E konplèks sa pou retire nan lavi w. Paske konplèks sa p ap mennen w okenn kote. Li fè w panse w yon bagay poutan ke ou pa anyen. Se nan erè l lage w. Paske menm sa yon moun k ap fè mason, k ap fè plonbri, k ap fè penti a ka fè, ou pa lekòl pou bagay sa yo. Se konsyans ou, se bon sans ou, lè yon moun ou konnen nan 2, 3 jou. So, nou menm ki jèn, aprann yon bagay. Aprann yon bagay serye. Wè si m ka manje manje sa la, m ka yon kote ke m ap manje, e paske m gon metye, m gon bagay ke m aprann. M ka pran 2, 3 dola, kounye a m ka alèz pou ke m chita, ke m ap manje kenpòt kote gran nèg ka manje tou, m manje la. Sa vle di kote gran nèg la ka antre l manje a ka peye a, m ka antre la, m peye tou, m manje. Pa gen diferans. Se konplèks sa ke m met de kote, epi m vin pran konsyans de mwen menm, m vin wè kòman ke moun dwe viv, ke m viv konsa. So m pa ka rete twòp, a madanm mwen ap fè m sin, li bezwen m manje paske li fache paske m ap manje ke m ap pale. So, n ap pale nan lòt videyo, mwen salye nou jodi dimanch lan. Ke Bondye beni nou, tout timoun, ke Bondye ouvri yon pòt pou nou. Bondye fè Ayiti gon chanjman pou nou tout ka viv. Pou se pa lakay vwazinay lan sèlman ou ka wè tande chodyè k ap fri, ou ka wè manje, men pou Bondye ka fè manje anndan lakay ou, an gran kantite. Jan vwazinay la kapab gen l, ou kapab genyen l tou. Bondye ka ouvè yon pòt pou nou tout, tout moun dwe viv, tout moun dwe manje. Bouch nou tout fèt fann pou nou manje. Ke m pa kay pale twòp, m ap manje a patnè m la, l ap fè m sin fòk m fini. M salye nou jodi dimanch lan la, so anpil respè pou nou, anpil love pou nou. Mèsi pou tout moun ki pral gade ti videyo sa. Kesyon an se retire konplèks lakay nou. Si nou retire konplèks la, n ap beni, n ap bon anpil bagay ke nou kapab jwi nan lavi nou, ok. Mèsi bokou, babay.